Pwoblèm ki gen la, n ap toujou gen pwoblèm. Talè, talè. Ki fè apèl a chofè a. Talè, se talè. Nou wè fè yon arestasyon la, CG, esplike nou kisa k pase. E machin sa chaje maten an du côté de Martissant. Se aux environs de 6 è edmi du maten, yo enfòme nou ke papa dam blan ki gen arèl wouj, li soti anndan Matisan nan 2 A. 2 A sa se yon zòn de non dwa. Enfòmasyon m te vin genyen ke machin sa li prale du côté de Kawou. Se nan lanmò moun sa yo prale. Men pwoblèm ki poze se ke anndan 2 A sa, tout moun yo kidnape se anndan antre avèk yo. Se yon ekip bandi notwa ki abite anndan. Kòman yon papa t ap fè arive antre andedan 2 A, l ap chaje pou ke li ale Kawou. Donk, li pote a ekivòk pou ke nou kesyone moun sa yo, pou nou konnen ki bò moun sa yo prale. Kisa chofè a di w menm? Chofè a di m wi, e men mesye ki te rele l pou ke li te vin chache moun sa yo. Pou ke 2 tip sa yo menm, yo pa gen pyès. E m te poze yo kesyon, li te di m li abite Matisan. Donk, de se fè ke nou arete yo, nou pral kesyone yo, nou pral fouye telefòn yo pou nou konnen de kwa il s'agit. E chofè a menm, nou arete chofè a tou? E chofè a sanse arete, paske kanmenm, se yon djòb ke l t ap fè. Men kanmenm, m ka relache misye. Dakò, dakò. Men sa mesye yo esplike w menm, èske w sezi telefòn pou yo? Non, telefòn nèg yo nan men nou, nou pral fouye telefòn yo pou nou konnen egzakteman de kwa il s'agit. Pwoblèm ki genyen an se ke anndan 2 A se yon zòn de non dwa li ye. Kòman yon machin fè antre anndan pou al chaje anndan? E machin pa antre anndan sa a, moto pa antre, poul pa pase, pèsonn pa antre anndan. Kòman yon machin fè oze antre al chaje? Donk tout machin ki soti andedan Matisan, depi w vin pou travèse nwit lan, m ap entèsepte w. Men mesye sa yo, kòman yo rele? Èske w jwenn pyès sou yo? M pral konn, non, non, 2 tip sa yo, yo pa gen kat elektoral yo menm. Selon sa yo di, yo di pyès yo pèdi. Ki pa pwoblèm. Ki enfòmasyon nèg sa yo ba ou? Ki kote yo abite? Bon, m te poze misye kesyon, li te di m li abite Matisan. Ki pa pwoblèm jiska prezan. Yon nèg ka toujou abite Matisan. Men kijan w viv Matisan? Kisa w ap fè Matisan? Depi kilè w Matisan? Depi kilè w Matisan? Paske Matisan se yon zòn de non dwa li ye. Moun pa abite anndan sa a. Majorite nèg k abite anndan yo se madan bandi, se antèn bandi, se eklerè bandi, se bandi. Ok? Ebyen, mesye sa yo la, nou pral tande yo. Wi, m pral tande yo. M pral voye bay SDPJ, SDPJ ap tande yo e y ap voye rapò ban mwen. Dakò. CG, èske w ka di nou tou, mesye sa yo, nou pa jwenn anyen sou yo? M pa jwenn anyen sou yo, m pa jwenn zam, m pa jwenn katouch. M fouye machin nan de la tèt o pye. M pa jwenn anyen nan machin nan. Anyen ki wrong, anyen ki sispekte ak bandi. Men sof ke machin nan soti andedan Matisan 2 A. Kòman machin nan fè arive soti andedan Matisan 2 A? Alòske se yon zòn de non dwa. Moun pa antre, machin pa antre, pipirit pa chantre anndan sa a. Donk Dieu seul sait, wa m konnen. Ok? E w ap frape? N ap batay, n ap frape. Mèsi. Vwala, madam, mesye. La, nou nan mizagwa. Moute machin. Non, mesye, moute machin. Si m pa bandi, m ap lage. Madam, mesye, ou menm k ap swiv nou nan moman n ap pale la, ebyen, genyen 3 moun ki jwenn arestasyon yo. Alò, arestasyon sa soti kote de Matisan. La se ansanm de moun ke machin nan te pran anndan Matisan nan moman n ap pale la.